fanatik nou yo, kòman nou ye? Bonswa Mathieu, bonswa Emmanuel, mwen m se Berno, bonswa YouTube, nou pral tande Emmanuel kap vin ak kèk enfòmasyon pou nou de maladi kowonaviris la kap ravaje lemond. E bon, bonswa mesye, bonswa pèp YouTube, m panse nap kenbe malgre tout. Bon, e m kapab di aprè midi an mwen twouve m ansanm avèk e 2 zanmi paske pou n kapab pote kèlke enfo pou ou menm k ap gade nou, pou ou menm ki ta renmen konnen kèlke bagay sou kowonaviris. Bon, avan tou m ale pi lwen, pandan se tan ke m ap soti lakay mwen pou m kapab rive la epi pou n kapab vin chita ansanm avèk 2 kòlèg sa n ap gade ansanm avèk nou an. Bon, m santi m tris nan mwen menm pandan se tan ke m sou lari an, m ap fè pakou a pou m vini la. Paske m kapab di w, pa prèske gen moun nan lari. Kèlke grenn moun ki gen nan lari, bon, ou pa ka menm wè figi yo byen menm. Anpil ladan yo se kach nen. Sa k pa nan machin se kach nen. Paske okontrè ke menm m kapab di w, bon, si m sou wout la m wè 5 grenn moun, m pa wè plis ke 5. Paske lari an vrèman blanch. Près anyen pa fonksyone, bon ou pa tande bri, ou pa tande anyen paske tout moun se anndan kay. Okontrè ke m kapab di w mwen santi m tris nan mwen menm paske se pou la premyè fwa ke mwen menm m ap viv e yon evènman konsa nan peyi Brezil. Bon, m kapab di avan ke mwen pote de konsèy e pou fanatik nou yo, bon, m ta renmen tande Mathieu si tout fwa ke li ta kapab genyen kèlke enfo l pote jis aprè mwen menm mwen ta kapab konkli, dakò? Bon, anfèt, mèsi Emmanuel pou tout bèl konsèy donk ou pote pou yon ansanm, yon pèp, yon popilasyon. E donk mwen apiye sa ke ou di a anpil, donk mwen rejwenn ou ladann. E kisa mwen menm mwen remake sou pakou pa m, paske lè mwen menm mwen sòti lakay lan la pou m kapab ateri la, E m pa kòmsi jwenn de twa moun nan lari an, jan ke nou ta kapab konprann li. Donk, e atò legliz fèmen nan yon peyi, e tout biznis prive tout fèmen, sa vle di tout bagay fèmen nèt. E se yon sitiyasyon ki rann tout yon popilasyon atriste. E se pa yon popilasyon sèlman ke m kapab di, men se lemond ki tris. Men jounen jodi an, konsèy lan yo, nou tande yo, m pa premyè moun k ap pote konsèy lan yo pou nou deja, nou tande yo, e Emmanuel ba nou anpil la, e m rete kwè ke Beno pral ba nou anpil osi tou. Men sa ke mwen menm m ap di, m ap voye yon mesay, sitou pou peyi m an Ayiti. E moun yo pran plis prekosyon, lave men nou, Menm fwi ke nou sot achte an yo pran tan ke pou nou kapab lave yo. Lave yo paske maladi an se nan lè an ke l ye. Dakò? Donk, m ap pase kòn nan ansanm avèk Beno ki kapab esplike nou kèlke bagay. Bon, e m ta renmen tande, paske vrèman Beno, paske m konnen ke ou gen anpil konsèy. Pote konsèy jis e pou moun k ap gade w yo la, paske pou moun k ap tande w yo, paske gen anpil moun ki ta renmen konnen, genyen k poko konnen, genyen k ta renmen tande, e kèlke kòlèg k ap pote de konsèy pou yo, kòman pou yo pwoteje tèt yo. Alò jis m panse se toutafè nòmal si toutfwa ke yo pale ansanm avèk fanatik yo. Dakò, m ap tande w k ap pote kèlke konsèy pou yo. Ebyen konsèy m ap pote pou zanmi m yo, fanmi m yo k ap gade videyo sa, ebyen pou evite maladi sa antre nan ou menm, tou senpleman men sa w ap fè. Lè w rankontre avèk zanmi w, kòlèg ou yo, ou pa bezwen ba yo lamen, ou konprann, sa vle di maladi a se yon maladi ki ka, yon maladi atrape l ye. Sofman w ap di moun nan bonjou epi w ap ret nan yon distans, epi lè w gen w ap touse, pa touse nan figi zanmi w, pa, epi ou konprann, paske maladi a yon maladi. Evite reyini an foul, tankou plas piblik yo. Tankou kounye a, tankou jodi a m sot fè achte nan yon mache, nan yon mèlkad. Vrèman. Lè m rive nan mèlkad la, si de zanmi t ap rive ansanm, yo fè youn antre, yo kite lòt la deyò. Sa vle di pou yo evite maladi a antre plis sou nou menm pèp la. Ya, ya, vrèman. Se evite anpil moun. Epi n ap tande Emmanuel Jean k ap konkli videyo a pou nou. Bon, e anvan ke mwen konkli, bon, m pa konnen si Mati te gen kèlke mo l te vle di avan ke mwen konkli. Ou pa gen kèlke bagay ou t ap di plis ansanm avèk fanatik nou yo? Bon, anfèt, fò m di w byen, zanmi m yo, m pa gen twòp gwo bagay ke m pral di nou. Se rèste veryativ. Se rèste yon fason trè pozitif. Nan moman, nan moman an pa si tèlman kite twòp tristès ale ansanm avèk nou. Paske mwen sispèk ke nan moman an si nou trè atriste, sa pral rann ke gen lòt bagay ki kapab antre sou nou, fè efè sou eta sikolojik nou. Sa vle di fòk nou pa kòmsi panse ansanm avèk bagay sa yo, paske bagay sa li pa la pou lontan, paske Bondye deja gen kontwòl sitiyasyon an. Dakò? Mèsi anpil. E bon ok dakò mèsi Matye mèsi Beno e mèsi a ou menm ki te pran letan e pou tap swiv nou alò jis nou deja di yon gwo kout chapo e tankou m te di l oparavan e pèp youtube e m swete nou kenbe e m swete nou pa fè tèt di ansanm avèk tout e konsèy konfrè nou pote pou ou menm kap gade nou alò se aplike. Tout sa ke ou konn tande deja avèk sa ke ou vin tande yo jis m panse ke e yap kapab ede ou yap kapab ede ou alò e sa mwen menm mwen tap kapab di avan ke mwen konkli e jis se vrèman tankou konfrè an di ou evite lè ou rankontre ansanm avèk yon zanmi nan akolad nan bay lamen epi nan kote ke tou nou 50, 40 kapab reyini, se tou senpleman evite sa, paske se pou rezon legliz fèmen, legliz kote ke yon tanp ki apa pou Bondye, kote ke ou pral chita pou adore Bondye, bay Bondye glwa li menm sèl ki merite, li kapab fèmen. Bon, alò jis pa santi ke menm jan ke lemond an boulvès lan, alò yon sèl bagay, se rete pozitif ansanm avèk tout konsèy nou pran la. Alò, m swete tou, konsa tou nou kapab pote viktwa sou kowonaviris. Epi se te konfrè ou Emmanuel mèsi. One love. M renmen.